an 2015. Donk, lè m te kite, ah, arrête là! Lè m te kite avèk ex mwen. Sa k ap fèt Ethan yo, sa k ap fèt? Ansanm avè w se RJ, pa bliye like, subscribe, pataje videyo a fè lòt moun wè l. Bon, jodi a la, sou platfòm Deta News nou vin ak yon nouvèl pou ou. Kote nou pral fè yon ti pale de Rutshelle avèk Roody Roodboy. Rutshelle te fè yon pase sou Ticket Magazine, kote yo gen yon show sou YouTube ki rele Premye Fwa. Al ba yo love la, subscribe. E kote Rutshelle te fè yon ti pale de relasyon li menm avèk Roody Roodboy yo te genyen. Kote l t ap esplike ke li potko prè pou relasyon sa te kraze. Anvan nou antre nan detay la, ann al gade ti videyo sa kòman pou subscribe avèk chanèl la. Bon, mezanmi, nou retounen sou platfòm nan, sou Deta News, kote nou pral fè yon ti pale de Rutshelle avèk Roody Roodboy. Rutshelle avèk Roody Roodboy, nou tout konnen ki te nan yon relasyon antre 2014, 2015. Men malerezman, sa pa t ka kontinye antre yo. E Rutshelle avèk Roody Roodboy, nou tout konnen ki te gon bèl relasyon sou entènèt la, nou tout te pran kòm yon modèl paske yo te vrèman bèl ansanm, men malerezman, te gon bagay ki te vin rive, yo pa t ka kontinye ansanm. An 2015, ke yo te oblije kite. Men kounye a la, Rutshelle ap esplike sou Ticket Magazine ke li menm, li potko prè pou li te kite relasyon sa. E sa te fè l mal anpil, sa te fè yon pakèt moun mal anpil, anpil. Menm li menm, li potko prè pou l te kite relasyon sa. Ann pa pale anpil, ann al swiv ti videyo a kote Rutshelle ap pale, ap esplike kòman sa te fè l mal. Kanmenm. An 2015. Donk, lè m te kite, ah, arrête là! Lè m te kite avèk ex mwen, se te pa evidan, se te yon bagay kòmsi m panse ni mwen ni li nou pa t pare pou sa. E bagay sa kite gwo mak. Ex mwen ke tout moun konnen, ke m pa bezwen site non li. Mwen kwè premye gwo chagren, menm divòs mwen, menm separasyon m avèk papa pitit mwen pa t kreye tout sa sa te kreye an 2015. Donk, se te sa. Premye enfidelite, je crois que c'était, se pa non mwen, pa, je peux pas répondre à cette question. Pourquoi? Parce que chak mo yo gen sans pa yo, depandamman de moun nan, depandamman de sa w bay valè. Sans, mo sa pa gen sans pou mwen, enfidelite. Donk, pou mwen, n ap kontinye. Bon, mezanmi, menm jan n sot tande a la, e jan Rutshelle t ap esplike sa te pase an 2015 lan. Yo menm poze l kesyon sou enfidelite, li pa t vle reponn kesyon sa. Men nou tout konnen ke pifò nan nou pase nan moman difisil sa, kote nou te ansanm avèk yon moun, nou oblije kite moun nan pou yon rezon pèsonèl ke m pa konnen, men nou potko prè pou n te kite moun sa. Sa se yon bagay ki fèt souvan, sa se yon bagay ki fèt anpil. E kote nou potko prè pou n kite avèk yon moun, men malerezman nou oblije kite ansanm avè l. Sa se lanmou l ye, li nan pati lanmou an tou. Fòk nou oblije pran, nou oblije viv avè l. Men, mezanmi, pa bliye like, subscribe, pataje videyo a, fè yon lòt moun wè l. Nou pral kite w la ansanm avèk Deta News, se te RJ ki te ansanm avè w. Baw!